Sou track sa n ap big up Johnny, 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 boul respè pou ou man, ki te mande n kisa pou di yon ti fanm k ap plede pran pawòl nan men zanmi l sou do man, yow baz, e bagay ki fèt anpil vrèman, ou konn wè gon seri de nèg ki toujou pran plezi lòske yo konn ou renmen a yon ti fanm la, y ap plede bay ti fanm nan pawòl sou do, di l pil detay jis pou yo blaze w, pou yo fè w parèt raz devan ti fanm nan. E youn nan bagay ki plis dwòl nan dosye a, se ke se lè fanm sa li menm li pran distans li, li kòmanse ap chanje konpòteman ansanm avè w baz. Yow, depi w wè fanm nan ap sere w sa, li pa vin di w man, se lòt moun k ap aprann ou sa, m garanti w la, kannòt la kòmanse chavire nan men w man, se yon bagay konsa li ye baz. Se youn nan rezon ki fè m pral jere w byen rapid nan videyo a, m pral di w tout sa pou fè ak tout sa pou pa fè man. Si n gen kesyon, se kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè n vle di m man, just DM mwen sou Instagram. Ann ale byen rapid a videyo a. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Lòske w twouve w nan yon sitiyasyon kote ke w gen yon ti fanm k ap plede pran pawòl nan men zanmi w, pran pawòl nan men kolòn oubyen nan men nèg ki nan antouraj ou sou do w, yow, nan yon sitiyasyon konsa baz, lè nèg la pran plezi pou l ap vèni w a fanm nan men ou menm ou pa konn kòman pou jere sa, kòman pou reyaji, ebyen bagay yo ka gate nan men w. Se sa k fè m ap di w premye erè w pa dwe fè nan yon sitiyasyon konsa menn se ke ou pa dwe al fòse fanm nan pou pral ba l presyon pou di l pa pale a nèg la sesi sela bagay. Yow, depi w fè sa menn, m garanti w l ap pale a nèg sa an kachèt menn, l ap pale avè l an kachèt. Dezyèm erè pou pa fè se pa al kesyone nèg la sou sa. Ou wè sa m di w la wi menn, pou pral di nèg la kòman l fè di tèl ou tèl bagay de ou. Ou wè sa m di w la wi baz. Twazyèm erè pou pa fè menn se pa al montre fanm nan kòmsi ou fache ou pa kontan dèske l ap pran pawòl de yon seri de nèg sou do w menn. Pa al montre fanm nan ou fache bagay sa yo. Katriyèm erè pou pa fè menn, se pa al chouchoute fanm nan tou. Ou pral di l cheri ou konnen m renmen w, m renmen w anpil, ou pa bezwen ap pran pawòl nan men nèg. Pa okipe nèg yo k ap pale, se manti y ap bay, sesi sela pou pral jistifye tèt ou devan l. Non man, la m garanti w nan yon sitiyasyon konsa gen plis posiblite pou echwe. Olye de sa, se just itilize prensip la psikoloji envèse dè fanm pou jwenn rezilta ke ou bezwen an man. Premye bagay ou dwe fè, se just montre w trè serye nan sitiyasyon an man. Montre w pa nan jwe menm. Trè serye pa vle di w fache pou sa. Challenge fanm nan pou montre l kòmsi endirèkteman w ap pouse l fè yon bagay kòmkwa ki pa nan enterè w man. Wè sa m di w la, ou ka just di l yon bagay konsa. Jina, m p ap di w sa pou m fòse w non, men ou konnen ke depi w bay espas pou moun antre nan relasyon w, se regrè w ap jwenn kòm rezilta, ok? Yeah, just di manzè yon bagay konsa man. Se si ke manzè ap gen yon reyaksyon kanmenm, whatever jan ke l ta reponn, li ta di w, oh, kòman sa, sa w ap di konsa bagay? Ou ka just kontinye pou di l. Kòm ou di m pa renmen w, se James ki pi gwo konseye w, se li k renmen w, ou mèt renmen avè l, marye avè l, etc. Man. Epi poze w baz. Èske w fin di yon pawòl konsa byen serye, ou gade w pa nan ri, ou pa nan griyen dan. Poze w, m garanti w sa ap fè fanm nan fè yon pakèt kalkil, e si se yon fanm bouzen li ye, l gen dwa toujou grennen tenten l, e ou menm ou pa sipoze gen lòt stil ke kanpe sou fè kou baz. Men si se yon fanm ki kwè nan relasyon baz, m p ap ba w manti, l ap koupe tout relasyon l gen avèk nèg sa yo konplètman, l p ap kwè nan yo ankò, m garanti w baz, se rezilta sa a w ap jwenn man. E aprè w fin jwenn rezilta w ap vin remèsye m nan kòmantè yo, se yon bagay konsa l ye baz. Si n vle plis detay toujou sou kòman pou jere yon relasyon, pou jere kontrent, kisa pou fè nan yon relasyon pou evite ke relasyon sa vin toksik, tounen pwazon nan men w, ebyen liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa a, li kreye pou sa tou man, se pou sa li egziste tou. Otomatikman ke w gen liv sa w kòmanse aplike prensip sa yo l gen ladann nan, m garanti w se 100% siksè w ap fè nan relasyon amourez ke ou menm ou genyen yo baz. Se yon bagay konsa li ye man. Si w gen PayPal ak kat de kredi, se just klike sou lyen sa w ap gade nan deskripsyon videyo a oubyen nan tèt seksyon kòmantè yo pou w ka achte liv la baz. Si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng ou pa gen PayPal ak kat de kredi man, ou ka just kontakte m sou 2 nimewo telefòn sa yo. Premye a se +1 347 468 14 78. Dezyèm nimewo a se +509 48 46 16 38 pou ka achte liv la byen rapid baz. Se yon bagay konsa li ye ti mesye. Nou konn sa li ye deja men m pa vle al twò long a videyo a. Pa bliye kite yon like pou nou epi n ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo. Ciao!